pa ka ap di ke w se atis pandan peyi w ap fini. Si peyi w pa nan nivo sa, si w se yon ameriken, w se yon fransè, listwa w ka diferan. Men lè w se ayisyen, w sot nan yon peyi ki gen yon gwo listwa tankou 1804, epi w wè tout jèn, tout fanatik ou, yon moun tankou m ka fè 1 milyon views nan mwens ke 24 èdtan, se paske m gen moun k ap gade m. E se an kreyòl mwen chante, se di ke fanatik mwen se Ayiti yo soti, se Ayisyen yo ye. M panse ke jounen jodi a, itilize mizik mwen, itilize albòm mwen, platfòm mwen, pou m fè yon mesaj de pè pase, pou m fè yon mesaj rekonsilyasyon, kote ke m panse peyi a pran ase, enough is enough. Lè a rive pou nou menm antanke atis, antanke moun k al lekòl, antanke jèn ki kwè nan demen peyi a, pou nou di, pou nou itilize sa nou genyen, vwa nou genyen. Mesaj mwen pou lajenès se ke toujou kontinye goumen, kanpe djanm, toujou kwè nan ledikasyon, se sa ki premye chimen reyisit. Se vre, men tou se pou yo rete kanpe djanm, kanpe djanm nan tout sa ki pozitif. Mwen konnen ke li fè nwa, n ap viv nan yon sosyete ki fè nwa. Tan kounye a se yon tan ki fè nwa, se pou tout kote.